Nou menm, se lekòl Ekstèna Sen Franswa Dasiz. Donk nou apresye anpil sa ki fèt lan Wanament lan. Menm si mwen menm m pa moun Wanament, men sa fè lontan mwen lan misyon Wanament. Mwen apresye sa lontan. Mwen t ap chèche yon okazyon lontan pou m te vini avèk elèv yo, men m pa t ko jwenn. Alò, jodi a 18 me, se yon moman ki pwopis pou nou, nou kapab vin vizite travay la k ap fèt la. E jan m di nou an, mwen apresye jès moun Wanament e tout moun ki kontribiye pou reyalizasyon kanal la. Paske lè kanal la, lè nou gen kanal la, lè sa nou n ap jwenn plis nouriti, n ap jwenn manje, donk lavi a ap pi meyè pou nou. Se sa k fè nou vizite jodi a. Donk, m pa vini pou kont mwen, m vini avèk elèv yo, gen lòt responsab k ap vini ankò, paske ou konnen jodi a gen anpil aktivite, gen tedeyòm, nou oblije pataje nou. Kounye a, donk, nou gen klas filo avèk klas nevyèm ane ki akonpaye nou, e nou gen prezidant lekòl la ki avèk nou, donk prezidan an, Tanpri di. Ma sè, avan ou pase nan prezante, di nou, 18 novanm lan vle di kisa pou nou, e jodi a nou deside vin vizite kanal la, e. Anben, donk se yon gwo jou pou nou, batay de Vètyè. Menm jan ewo yo te batay pou nou te ke gen endepandans nou, enben se menm jan tou moun Wanament mete ansanm pou yo batay pou nou kapab gen kanal la ki yon byen pou nou pou demen. Ma sè, ou pa panse, jan ke Dominiken ansenye tout timoun lakay yo pou yo rayi Ayisyen, sitou lè yo di Ayisyen el diablo, timoun yo fache lè yo di Dominiken yo sa. E ou pa panse nou menm tou nou ta sipoze fè de kanpay konsa tou? Bon, nou pa bezwen fè menm jan avèk yo. Si yo menm yo rayi nou, nou menm nou pa bezwen fè menm jan. Nou pa bezwen rele yo el diablo tou, menm jan yo rele nou el diablo. Paske nou chak se yon san nou ye. Nou pa bezwen, tout moun pa bezwen fè menm jan. Prezidan. Kòm elèv ou la maten an. Ak ki santiman ou vin vizite kanal la jodi a 18 novanm? Avan m kòmanse, m ap di tout moun bonjou. E prezantasyon kanal la jodi a, se m gen yon bon kè kontantman pou m vini nan kanal la. E m kontan sa mè a fè tou paske jan nou di elèv yo, pou nou vin wè jan bòs yo ap travay. E jan bagay la ap ye pou nou menm nan Wanament. E m kontan anpil tou paske se nan Wanament e travay la, premye travay la kòmanse, pa gen chanjman, pa gen chanjman. Alò, kòman ou menm ou wè kanal la? Mwen gen gran travay k ap fèt. Malgre m poko fin wè tout bagay yo, men sa m wè, m wè l ap travay. Alò, di nou, ki klas w ap fè? M NS 4.